Bonjou, bonswa avèk tout fanatik GM Pam Promo, espesyalman avèk fanatik feyton Gran pa vle di wa. Jodi an nou vin fon ti pale w de feyton sa k ap difize sou chanèl GM Pam Promo a, yon trè bèl feyton ki se Gran pa vle di wa. Mezanmi, N ap mande avèk tout fanatik feyton Gran pa vle di wa yon gran eskiz paske nou sou 2 semèn la depi ke nou pa difize epizòd yo. Rezon an se paske nou gen anpil elèv ki pral nan egzamen. Nou oblije bay timoun yo yon ti tan pou yo repase, pou yo etidye yon fason ke pou yo reyisi. E nou gen anpil elèv nevyèm. E nou gen elèv filo, e nou konnen anpil lòt elèv tou ki pral konpoze. Nou pa vle twò jennen yo yon fason, si timoun nan pa reyisi, nou konnen. Moun lakay li tou gen dwa pral di ke se feyton an, se bagay sa yo ki pran tan timoun nan. Nou oblije bay timoun yo yon ti tan pou yo etidye, pou yo adapte yo yon fason pou yo reyisi avèk ane lekòl lan. Mwen konnen ke nou enpasyan, e n ap tann feyton an. Men, m espere ke nou konprann sa ke m di an. E, mwen espere ke nou konprann. Nou pa bezwen fè tèt cho. Semèn pwochèn, m panse ke tout bagay ap aranje. E nou pral fè tout sa k depan de nou pandan vakans lan pou nou wè si nou kapab lage 2 epizòd pa semèn. E nou mèt rete tann, toujou swiv chanèl lan pou nou pa rate pwochen epizòd yo. Mèsi pou konpreyansyon nou. A bientôt. Ciao.